E piske w aprann mwen, m wè w s on bon ti gason, m anvi pou fè m vwe. Sa k pase menm? Pou tann dat m kanpe la m poko on jèn gason pase la. E m bezwen jèn gason ki pou fè m voye wi. Byen, byen, byen fè m voye. M ta pito met kòb mwen deyò pou yo fè m voye. E m ap kanpe la m ap jwenn. Paske yo di m toujou gen moun k ap pase la. Kèlkeswa latanjant. Vin kanpe la, pa bezwen pè. Ok. Ok. Di mwen non. Tout bagay anfòm pou ou? Eskize, se mwen yon. Ok. E pou sa ke m rele w la, s on sèvis m ap mande w. Ok, pa gen pwoblèm. Ki sèvis li ye? W ap asepte avèk sa ke m pral di w yo? Sa depan. M ap peye w. Bon, ankò mye. Ok. E sèvis ke w ap rann mwen, m wè w s on bon ti gason, m anvi pou fè m voye. Vrèman? Kounya. Shit! Kantite kòb ou bezwen m ap ba ou. Pou fè m voye. Kòman n ap fè sa la? Ah, bon m la ou la ou mande kòman n ap fè sa la? Ki kote n ap fè sa? Ou pa wè raje kote w la? Gen yon bilding pou sa? Si gon moun k ap vini la? What the fuck gen yon moun k ap vini? Pou kòb ou w ap fè l. Kòm si se yon djòb ou t ap fè. Pa gen pwoblèm. Fò ta peye m anvan wi. Mache kon. Non! Si m pa, si w pa fè m voye, si m pa dous, m pral ba w kòb mwen pou granmesi? Non. Men ok. Ou vire travay ou bout jounen. Men ann al non cheri. Mesye, ou fè m swe la wi. Ou gen kè w louvri bouch ou di ou di m sot fè w swe? Ou tande? Wi, ou sot fè m swe. Sa w sot fè sou vant mwen la? Kounye a w fè m bege pa fòs. Cheri, ban m di w non. Nou te gen yon kondisyon, ban m kòb la m ale non. Ou te fè m voye an? M te gen yon kondisyon avè w pou w fè m voye. M pa voye. Se sa m te di w. Ou mèt ale. Sa manzè ap di m la? Ou mèt ale ou pa kapab, m ap tann yon lòt moun. Ou mèt ale. Men ok, pa gen pwoblèm non. Antoulèka. Bon, ou panse m jwenn kòb atè? Ya pa gen pwoblèm. E pa nan vòlè m ye non. Antoulèka m plimen w, m plimen w nèt. Enhen. Ou pa wè w pa al a kòb la tou? Mawozo. Menm 2 segond non salopri a pa fè. Menm 2 segond non. Epi l ap mande kòb la vin di w, oh cheri, ou fè m swe. Moun anba sa yo. Humm. Bon mwen menm, m pa wè se yon moun jwenn deyò a ki fè frè legliz, sè legliz ap dechite. Pou jan m alèz nan levanjil, pou jan m ap byen vire nan levanjil, m ap byen mennen, gad jan m fre. Pwoblèm nan se ke gwo ekip jèn medam deyò a k ap bay frè levanjil yo pwoblèm. E mwen menm m deside, toutotan m pa marye, m pa pral fè sèks. Fò m marye pou m fè yon sèks a yon jèn fi. Ou konprann? Jèn fi, m pa di ke m pa pral bay yon jèn fi desann boksè m, vin sal boksè m, kòmsi la pou pèdi m apre sa pou al pale sa nan baz, san m poko marye mwen menm. Bon mwen menm tonnè kraze m pa kon jèn fi k ap fè m pèdi levanjil mwen, tonnè boule m. M ap rete la, m ap still rete levanjil. Fon moute wi. Jezi papa. Jezi papa. Mon frè. Mon frè. Bondye beni w madam. Mèsi, mwen resevwa nou menm tou. Kòman sa ye, kòman sa ye? Byen e ou menm, byen gras a Dye. Oh nou byen nan Jezi, ou konnen, dans la grâce divine du Saint-Esprit. Nou byen wi. Ok. Apre sa, tout bagay anfòm? Bon, ou konnen tout bagay anfòm depi ou gen Sentespri nan lavi w gen la parole de Dieu, ou konnen ou paka pa anfòm, ou konble. Bon, m pa vin tou pou tout bagay sa. Kòmsi m wè bib nan men w. Ou se yon frè legliz? Bon, legliz m fèk, m apèn sòti la wi, m sòti priye. Bon, yon djòb m ta ba w fè wi, m pa konnen kòm ou gen bib, m pa konn si ke w ap ka rann mwen li. Non, sa pral depann de ki djòb ye, paske ou konnen yon sèvitè de Dye pa ka melanje nan tout bagay, ou konprann? Ya, m konnen sa, men depi se pou lajan, konnen nou pa ka viv san kòb. Non, bon, la ou di yon lòt pawòl. E vèsè a di, vous ne pouvez servir Dieu et Mammon. Sa vle di la, pou lajan m pa ka fè nenpòt bagay, ou konprann? Yon sèvitè de Dye, ou pa, lajan, dayè lajan se dyab li ye, ou konprann? Ok, m pa nan tout pale sa yo. Sa ke m bezwen se bezwen m bezwen pou fè m voye. Epi m ap peye kantite kòb ou bezwen, m ap tou mache konkli ou. Jezi papa. Ase revelasyon sa m wè la mesye. M wè m prèske rive Kanaran mesye. Ah! Seyè papa. Mesye avè w m ap pale wi. Moyiz pa t gentan wè Kanaran. Men mwen menm o non de Jezi, m pral wè l kounya. Oh. Sa, men ann ale non madanm. An sou sa? M wè preche w t ap preche. Mache non sou mache. Paske pa gen otèl la pa gen kay. Tou ban mwen nan paske voye m anvi voye. Ah bon fon bagay frè sentespri la wi madam. Pastè vin fèm voye ok. Wap fini avèk sa. Pastè, pastè louje fèy mwen. Sa w gen sèvant? Lap cho.